Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò mwen retounen pou yon nouvo videyo. Resèt mwen pote pou nou jodi a se yon tretman natirèl pou moun ki renmen zong long yo, pou moun ki renmen bèl zong yo. Anpil fwa, youn nan bagay ki konn koz zong yo yo menm yo ap kase oubyen yo pa ka grandi, se lè zong yo mou. Ebyen resèt sa mwen pote pou nou jodi a, li ap ede pou zong nou kapab rete di, pou yo kapab grandi rapid. Mwen konnen ke tout fi ta renmen pou zong yo bèl, pou zong yo di. M ap envite nou ann swiv videyo a ansanm avèk mwen. Pou nou kòmanse preparasyon tretman sa, premye bagay ke nou ap bezwen, nou ap bezwen yon tèt lay. Ou kapab itilize nenpòt lay, kit li vyolèt, kit li blan. N ap bezwen tou yon ti jiwòf. Epi n ap bezwen yon ti anis etwale. N ap bezwen lwil kokoye tou pou nou mete nan tretman. N ap bezwen tou yon ti lalwa pou nou ajoute ladan li tou. Premye bagay ke nou pral fè, nou pral kale 2 grenn nan lay nou an. Donk, nou p ap itilize tèt lay la an antye. N ap sèlman itilize 2 grenn ladan li. Jan nou kapab ap gade la, mwen gentan fin kale 2 grenn lay mwen yo, epi kounyela mwen ap bezwen yon ti graj pou mwen kapab rape lay la. M ap rape li byen rape. Mwen itilize yon graj pou mwen rape li, ou menm tou si ou gen yon ti pilon ou kapab pile lay la tou. Oubyen si ou gen yon graj ki pi fen ou kapab rape li ladan li. Donk, se pa yon pwoblèm si ou pile lay la tou. Lesansyèl, se jwenn yon mwayen pou kapab kraze lay la pou kapab rann ni pi fen. Ok, jan nou kapab ap gade la, mwen gentan fin rape lay la. Kounya la, mwen pral itilize yon ti bòl pou m kapab transmèt li ladan li. M ap transmèt lay la nan ti bòl la. Kounya la mwen pral itilize lwil kokoye mwen an pou mete nan lay la. M ap itilize sèlman yon kiyè pou m kapab bat li avèk lay rape a. Ok, m ap vide li. Jan m di nou an, m ap itilize sèlman yon kiyè pou m kapab bat li ansanm avèk lay la. Kounya la, mwen ap itilize yon ti jèl lalwa pou mwen mete nan melanj lan tou. Jan m konn abitye di nou, pou lalwa ou kapab achte li nan famasi oubyen ou kapab prepare li lakay ou. Kounya la, sa nou ap gade la, li se jiwòf. Mwen pral itilize yon 5 grenn nan jiwòf mwen an pou m kapab ajoute nan melanj lan tou. Mwen ap itilize yon 5 a 7 grenn pou m mete nan melanj lan. Epi kounya la, mwen ap bat yo tout ansanm pou m kapab byen melanje yo, pou m kapab yon ti jan plis kraze lay la tou. Ok, mwen ap brase li byen brase. Kounya la, sa nou ap gade la, li se anis etwale a. Donk, mwen itilize yon 2 ti etwal, mwen kraze yo epi mwen ajoute l nan melanj lan tou. Kounya la, mwen ap brase yo tout ansanm. Mwen ap brase yo byen brase. Mwen ap yon ti jan peze li pou m kapab pi byen melanje yo. Jan nou kapab ap gade nan imaj yo ansanm avèk mwen, mwen gentan fin brase yo ansanm, mwen bat yo byen bat, mwen byen melanje l. Epi kounya la mwen pral kite l yon kote, m ap kite l fè yon inè de tan. Epi aprè sa, mwen ap itilize yon ti boutèy vèni pou m kapab mete tretman mwen an ladan li. Ok, jan nou kapab ap gade la, mwen gentan fin transmèt tretman mwen an nan ti boutèy la. Donk, se pa yon bagay ki ase fasil, men kanmenm mwen fè yon fason mwen mete li ladan li. Nou kapab ap gade li. Si w pa gen ti boutèy vèni an tou, ou kapab itilize yon lòt ti resipyan pou mete li ladan li. Youn nan rezon ki fè mwen itilize ti boutèy vèni an pou m mete li, premyeman, se paske mwen jije ke li ap pi byen konsève nan ti boutèy vèni an. E dezyèmman, mwen wè tou li ap pi fasil pou itilize nan ti boutèy vèni an. Kounya la, mwen ap pase li nan zong mwen pou m kapab montre nou. Lè ou ap pase li, w ap pase li sou zong lan, epi apre sa, w ap pase li anba zong lan tou. Tretman sa ou ap itilize li leswa avan ou al dòmi. Ou p ap ka itilize li lajounen paske li p ap arive rete nan zong lan vrèman. Paske nou konnen, nou menm medam yo, li ap difisil pou n pa di enposib pou n pa manyen dlo oubyen fè kèk aktivite pandan jounen an. Donk, se sa k fè li ap mye pou nou itilize li leswa avan nou al dòmi. Donk, jan mwen di nou an, nou ap pase li sou zong lan epi anba zong lan. Nou ap pase li nan chak zong youn pa youn, epi apre sa, nou ap dòmi avèk li nan zong nou. Se yon trè trè bon tretman ki ap pèmèt zong nou yo rete bèl, ki ap kenbe yo di e an sante pou yo pa kase. Kòm nou konnen l deja, se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou kapab resevwa tout lòt videyo mwen yo. E pa neglije pataje videyo a, konsa w ap kapab ede yon lòt moun. Se t on plezi, babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.